Kisa ki dropshipping nan? Dropshipping nan se yon metòd anbakman ak livrezon pwodwi oswa machandiz ki kòmande an detay ke machann nan oswa revandè a pa gen obligasyon pou gen pwodwi sa yo nan magazen li oswa biznis li fizikman nan depo li. Olye de sa, lè magazen an vann yon pwodwi, li achte li nan men yon founisè e li fè founisè sa a voye pwodwi sa a, voye pwodwi, voye oswa anbake pwodwi an dirèkteman bay kliyan an. Kòm rezilta, komèsan an pa menm wè e ni manipile pwodwi an. Men kisa ki dropshipping nan? Pran yon egzanp, ou jwenn pwodwi sa yo, oswa ou ta renmen poste pwodwi sa yo, ou ta renmen vann pwodwi sa yo san w pa posede yo, pa vre? Kisa k pase? Epi ou chèche pwodwi sa yo sou sa yo kapab ye a, sou pa egzanp, sou AliExpress, ou di ok, m pral poste pwodwi sa yo sou magazen mwen an liy, pa vre? Kounye a la, lè w poste pwodwi sa, pa egzanp, li gen yon pri l vann sou AliExpress, ou menm ou poste l avèk yon pri sou magazen ou an. Epi, lefètke ou vin gen yon kliyan ki wè pwodwi sa, pa vre? Epi, kisa l fè? Kliyan li menm, li achte, li peye w pou pwodwi sa. Prenons l'exemple, pwodwi sa li menm li koute 105 dola. Se pri sa ou mete l sou sit entènèt ou. Kounye a ou menm, sa w gen pou fè, kòb sa kliyan an ba w la ou menm, ou menm, ou retire pa founisè a pou li, pa egzanp, founisè a li menm sou AliExpress, li t ap vann pwodwi a 55 dola. An egzanp, pa vre? Men ou vann li pou, tande byen wi, de 105, ou mete l 105 dola sou sit entènèt ou, sou magazen ou ki an liy, epi ou vann, ou bay founisè a, ou peye founisè a 55 dola. Sa sa vle di, ou fè benefis, e nou kapab di 50 dola ou fè benefis, pa vre? Kounye a, kisa k pase? Yon fwa ke ou peye founisè a 50 dola, 55 dola pou l voye pou pwodwi sa ke l t ap vann nan, kounye a, men pati ki pi enpòtan an. Yon fwa ke founisè a li menm li fin jwenn ti pati pa l la, men pa bliye, tout sa yo fèt otomatik. Se pa ou menm k ap annik ale, lè kliyan an peye w, ou menm pou w ap voye kòb la bay founisè a. Non, sa yo fèt otomatik. Ou poste pwodwi a pou 105 dola, pandansetan se 55 dola, kliyan li menm l ap vann li sou AliExpress. A wè? Men tande byen sa m di w la, tout sa yo fèt otomatik. Pi devan nan kou a, nou mèt swiv kou sa, nou mèt swiv li de la tèt o pye pou n kapab konprann li. Kounye a, kliyan li menm, se li menm ki responsab tout bagay sa yo. Nou rele l, nou kapab di, kliyan an li menm, lè l fin peye w, pa vre? E li fin peye w, l achte sou sit ou, ou menm ki sa w fè? Sit la li menm, e otomatikman, e kòb pa founisè a li menm, l al jwenn li. Kounye a, lè founisè a li menm, li vin resevwa kòmand sa, founisè a se yon kòmand li resevwa. Lè l resevwa kòmand sa, epi otomatikman li menm, lè l fin resevwa kòmand sa, kounye a, sa l fè li menm kounye a la, li pral prepare pwodui an pou l voye ale bay kliyan an. Kounye a, lè l fin wè ki kòmand, adrès kliyan an ap monte otomatik, tout bagay sa yo ap monte, se pa ou menm ki pou mete yo. Ou konprann? Tout sa yo monte, kounye a, ki sa k pase? Epi founisè a li menm, li, se li menm ki responsab pou l voye pwodui sa al jwenn kliyan an. Èske nou wè tout sa ki fèt la? Ou konprann? Se yon bagay ki fèt otomatik. Lè kliyan li menm li wè pwodui a, ki sa l fè? E ou te mèt met a pou, tande, tande byen, piga nou konfonn. Si nou wè li vann 55 dola sou AliExpress, lè w poste l sou sit entènèt ou, se ou menm k ap deside mete pri sou li, ou mete pri ou vle. Pa egzanp, ou mete 105 dola. Lè w mete 105 dola, kliyan li menm li peye w 105 dola. Lè kliyan achte, otomatikman, kliyan an, pandan l achte a, nan menm 105 dola sa a, gen 55 dola ki al jwenn founisè a. Si pa egzanp se 55 dola founisè a vann pwodui an, 55 dola al jwenn li, ou menm rès la menm rete pou ou. Rès 50 dola a rete pou ou. Konprann sa se benefis ou fè. Kounye a, founisè a li menm, se li menm ki responsab tout bagay sa yo. Kounye a, se kòman sa fèt, pi devan nou pral wè. M pral moutre nou ki zouti n ap gen bezwen pou n telechaje sou sit entènèt ou. Aprè, lè m fin moutre w kòman pou kreye sit entènèt ou, kòman pou byen konfigire l, epi pou tout bagay sa yo kapab fèt fasil. Ou pa gen anyen pou fè. Se annik regle aktivite w ap regle a, epi detanzantan w ap tande ting sou telefòn ou, ting, ting, oswa mesaj imèl k ap monte, k ap di w men konbyen kòmand ki ou genyen, men konbyen kòb ki monte sou kont ou, san w pa menm bezwen ap enkyete w pou okenn lòt bagay ankò. Se annik resevwa lajan sèlman. Ebyen, n ap tann ou nan. klas k ap vini, nan nimewo klas k ap vini talè konsa.